Piti sa a se Michael. Michael pran nesans nan yon kondisyon ki difisil. An 2010, pandan manman l t ap sot legliz, twa vagabon ki t ap bwè kleren sou katye a kenbe l, yo vyole l. Pèsonn pa konn si se Pyè, si se Jak. A 14 an, yon bebe ki ansent, m kapab di k ap pote yon lòt bebe, pa t gen ase san podyab. Jou akouchman an, li pèdi lavi l. Michael oblije ap viv avèk grann li, san manman, san papa. Ou ka imajine lavi yon timoun k ap viv san lanmou manman l ak lanmou papa l. Sosyete a rejte l depi avan l fèt, li tou pran sa kòm yon defèt. Alò, Michael pa responsab si papa l se te yon kadejakè e si pou l viv ak manman l oubyen san manman l. Depi yè Michael pa manje, l al lekòl san manje. Li tèlman grangou lekòl la, li pa ka konprann anyen nan sa k ap fèt la. Tèt li se ting, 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 tèlman grangou an rèd. Li oblije kite lekòl la avan lè, nan lespwa si l tounen lakay, si grann li bouyi yon dlo, l ap kite pou li. Men lè Michael rive, Michael rive sou lakou a, li ouvri pòt la, li antre. Men nan nivo ke l santi l pa t bon an, l oblije lage kò l sou kabann nan pou l ka respire avan si gon bagay ta manje l. Yon tèt fè mal, yon vant fè mal. Piti a toumante. Lespri l pa bon, fizik li pa bon. Li blije ap repanse avèk fawouch ke timoun t ap ba li lekòl la. Y ap rele l pitit san papa, papa kadejakè. Se yon bebe ki te manman l paske manman l te ba l nesans a 14 an. Li kouche, l ap reflechi. L ap reflechi. Apre yon ti tan, li leve. Apèn li leve, li wè gon papye ki te sou kabann nan. Yon lèt ki ekri, ki pawòl sa yo ladan l. Pitit mwen, jodi a m pa kite anyen pou ou. Ti kòb m te ka bouyi yon farin kite pou ou, m te dwe vwazin nan, li joure pou lajan an, mwen oblije ba li l. Pran kouraj pitit gason m, swa fò. Mwen kite sèlman de mango pou ou, w ap manje yo, w a souse yon grenn sèl. Aprè, w a mare kè w tann mwen vini. Si ti mari pot bon siwo, apremidi a, w a soupe avan w dòmi. Piti a pran mango yo, li kriye, li fè kòlè. Se pa sa l te atann. Ou imajine w depi yè w pa manje, sa de mango pral ka fè pou mwen? O, manman! Bon, l oblije ap panse a manman l, men manman l pa t ap ka fè anyen pou li paske manman l se te yon timoun. Manman l osi t ap oblije sou kont grann li. Lavi konplike. Toujou di nan lavi, si Bondye ba w yon chay, se paske l wè w ka pote l. Li p ap janm bay pitit li yon fado ke l pa kapab pote. M ap mande, èske pa gen plizyè timoun ann Ayiti k ap soufri menm sitiyasyon avèk Michael? Michael leve, li gade anba kabann nan, li wè yon kòd, li pran l, li sòti. Tou dezole, pa gen espwa, pa gen vi. Li pran yon trajè a pou li. Li mache, yon pa, yon pa kita, yon pa nago, l ap mache. L ap avanse avèk tout sanfwa l, san ezitasyon, epi l ap di tèt li, si pa gen yon vi ki posib pou li nan mond sa a, ap gen yon lòt vi k ap posib pou li nan yon lòt mond. Dans la vie, il y a des choses qui nous dépassent. Gen yon seri de kesyon sèl Bondye ka reponn li, men malerezman, li pa gen nan tèt li ke Bondye pale kreyòl, paske chak jou grann li priye pou li. Chak jou mennen l nan jèn, men pa janm gen repons ki pozitif. Grann Michael priye se vre, men priyè yo monte, gras la kroke. Michael vrèman detèmine. Li trè motive pou l al touye tèt li. Yo toujou di nan lavi ke grangou se yon eta despri. Gen moun ki kwè, gen moun ki pa kwè. Men nan ka sa a, nou kapab di wi ke l se yon eta despri. Paske li bliye si l te grangou. Li chaje ak kouraj, detèminasyon. Gade kòman l ap goumen pou l monte pye bwa a pou l ka swiide tèt li. Lè l rive anlè a, li fè yon ti chita paske l bouke sot travay di pou l al detwi lavi l. Li reflechi. Li pran kòd la, li gade kòd la, li mare kòd la ak tout mango a kenbe nan men l. Michael reflechi, li pase kòd li nan kou l, men l di kèt, sa m ap fè la, m p ap mouri kite manje dèyè. Ban m manje mango a avan, epi m a tiye tèt mwen. Li mòde mango a, men gen yon mesye k ap avanse. Mesye ap avanse. Se yon mesye ki pa wè anwo, ki pa wè anba. L ap avanse, l ap avanse. Li byen gra. Ou ta di se yon moun afè bon. Mesye a kanpe, l ap reflechi. L ap reflechi, l ap gade agoch, li gade adwat. Mesye a ap reflechi, l ap peze vant li. Ondirè ke afè l pa bon ditou. Se yon vant fè mal. Li chita, Michael menm la anlè a, ap manje mango a. Mesye a kanpe, li fè yon ti avanse. Nou te ka di se yon moun ki vin chache kabrit, non. Li pa vin chache kabrit, li pa gen kabrit. Epi lè l gade, li pran po mango. Li pran l, li manje l. Ta di mesye a sove. Li gen yon souri sou lèv li. L ap manje po mango a kòmsi se yon moun ki te gen plis ke 7 jou ki pa t janm pran anyen. Li jwenn yon dezyèm po mango, li manje l. Michael ki te anlè a, ki t ap swiv aksyon an, konsyans li touche l. Li remake ke gen moun afè yo pi pa bon pase afè pa l. M ap tou di w sa zanmi m, pa okipe w de sitiyasyon pa w la, gen moun ki nan pi mal. Pandan Michael ap desann, mesye a ap di nan kè l mèsi Bondye paske l jwenn yon po mango l sove lavi l pou jounen an. Epi voup, mesye a sote, li kwit jete po mango a. Paske li panse Michael va fawouche l. Epi Michael ba l yon akolad. Epi l di l, ou mèt manje rès mango a, li pa ka gou ankò. Paske Michael remake gen moun ki pi mal pase l. M pa konn konbyen moun k ap viv yon sitiyasyon ki difisil. Ou menm zanmi m k ap gade videyo sa a, bagay la gendwa pa bon pou ou moman sa a. Bagay yo pa bon pou ou. Ou pa wè anwo, ou pa wè anba. Ou pa gon dyaspora, ou selibatè, ou poukò w. Men, toujou sonje ou pa sou kont tèt ou. Gon moun ki gon plan pou ou. Ke volonte l fèt nan lavi w. Sof ke depi w gen disiplin, ou gen rèv, ou pa ka mouri. Youn nan pwoblèm nou toujou gen, se ke nou tèlman panse a sa moun panse ke nou ta dwe ye, nou fini pa bliye kiyès nou ye vrèman. Pa viv pou pèsonn. Y ap fawouche w, kontinye viv. Yo p ap fawouche w, kontinye viv pi rèd. Moun k ap pale a, se Lordenson. Tchaw. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Si videyo sa a te enterese w, pa ezite bay yon like, di sa w panse nan espas kòmantè a. Like, kòmante, epi.